Administrasyon Moïse Jouthe la vanse ak plizyè chantye enfrastrikti nan depatman Sant peyi a. Konstriksyon wout Ench Sen Rafayèl la prèske rive nan bout li. Asfalt deja poze sou wout la soti Ench rive Piyon e travay yo ap rapouswiv. Wout tou nèf sa respekte tout sa yon wout dwe genyen pou evite aksidan sikilasyon. Nan sèten kote, teknisyen yo konstwi fose masone ak gabyon pou pwoteje bèl enfrastrikti sa a. La a nou onivo pon sou ravin Kayiman ak pon Koladè. Moun katye Lajèn ak Bowòk sonje move eksperyans yo te konn viv lè wout Ench Sen Rafayèl potko fèt. Depi wè dlo a desann, se lè dlo a fin bese epi lè sa nou ka, se nou konn pouse machin met deyò. Tout kote wè bannann sa yo la, lè dlo a desann li konn kraze tout bannann, kraze jaden nèt. Men moman sa la vin pa gen sa kounya wa konprann. Mizè nou konn pase, labou, yon de pou nou pase machin kole, gen de lè la yo dòmi fè nenpòt 2, 3 jou la, yo pa ka pase, nou menm menm lè nou sot Sèka, nou sot Tomasik, ou bèt an nou, lè n ap pase anba nan twou a la, nou pè. Wout yo, ou prèt a vide anba nan falèz. Machin menm, se veye pou machin pa vide w anba. Nan de lapli, machin kòmanse depi anlè a. Epi ou wè lin machin nan de bò. Si w pa veye w, machin ap vin moute sou ou, y ap glise. Pa gen wout, si moun ap ale lekòl, se danje ye. Moun ap rele anmwe, nou pa t gen wout. Pa ka gen devlopman san konstriksyon wout, se sa chèf leta a kwè. L ap kontinye pote pwojè yo tout kote anndan peyi a pou satisfè atant popilasyon an. Di prezidan an mèsi pou wout la l fè nou jwenn epi tou sa k pou pale l mal yo pale l mal men sa k pou pale l byen tou yo pale l byen. Nou satisfè de sa. Sou kote reyalizasyon wout Ench Sen Rafayèl, yon pon ki mezire anviwon 68 mèt ap konstwi sou rivyè Gwayamouk, vil Ench. Chantye sa a avanse a 70 pousan. Li ta dwe fini an 2 mwa, daprè enjenyè responsab la. Konstriksyon yon biwo pwoteksyon animal ak vejetal demare tou nan Papay, yon pwojè Direksyon depatmantal agrikòl Sant. Nan komin Mayisad, gouvènman ap konstwi 2 gwo pon, youn ki mezire 63 pye ap fèt sou rivyè Rio Frio ak lòt la sou Pas Bonbon. Konstriksyon 2 pami 3 dalo deja acheve sou Pas Naran. Rivyè sa a te konn bay moun Mayisad anpil pwoblèm nan sezon lapli, daprè majistra Hubert Duchesne. Sa vle di nou te konn rankontre anpil difikilte pou moun ki malad, yo ban nou lopital de referans ki se Hinche, nou pa kapab ale. Ou kapab wè la rivyè sa la se gras a prezidan Jovenel ki te vini la, ki wè rivyè a te pran tout lari a. Ou kapab wè bò ponp lan se la rivyè a te ye, e i fè yon kiraj ladan l la ki koute omwen 16 milyon de goud, i fè kounye a la ou wè rivyè a vin gen ali sa, kounye a se la i ye. Nou kapab di Mayisad se premye fwa Mayisad benefisye e non gouvèneman konsa. Nou benefisye 3 gran pon, sa se pa ti bagay. Ou konprann, la yon pon de 63 mèt, sa se kèlke choz. Lè fini, nou benefisye ankò yon lòt pon ankò, e sou Pas Bonbon. Vini nou gen 5 dalo, plis 5 peti dalo ki fèt ankò. Sa vle di, nou kapab di Mayisad nou benefisye sitou pou gouvèneman sa pandan 4 an sa la. Alòske, nan Sèka Lasous, administrasyon Moïse Jouthe la konstwi lise Alexandre Pétion ak lise Sténio Vincent, epi l elektrifye komin Sèka Lasous ki potko janm wè kouran elektrik depi 1919. Ansanm pwojè sa yo se rezilta angajman Prezidan Jovenel Moïse te pran devan moun depatman Sant peyi a pandan kanpay elektoral.